Sa k pase w prese konsa a? Poze, tempo, relax. Jodi a m pral pale w de Arly Larivière, chantè, konpozitè, kibòdis, pwodiktè. Bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè w pral gade videyo sa. Non pa m se Marco L'incroyable, se toujou yon plezi pou m pote ribrik sa pou ou ki se Ti Koze sou Atis yo. Ti Koze sou Atis yo se yon ribrik ki mete an valè karyè atis yo. Pa bliye ribrik sa li rann posib gras a Leo Petit Frère, Leo Petit Frère Truck Driver nan lakou Florid. Arly Larivière, Arly Larivière fèt 22 out 1972 nan vil Kap Ayisyen. Papa li, Daniel Larivière, se yon lejand nan mizik ayisyèn nan, ansyen konpozitè Tropicana, ansyen chèf dòkès Tropicana. Arly Larivière pral fòme premye ti gwoup li nan vil Kap Ayisyen k ap rele Kazak. De Kazak, misye pral fòme yon lòt gwoup ankò ki pral rele Feeling bò kote Chedly Abraham, Nixon Mésidor, Prince Elo. An 1992, Arly Larivière pral rejwenn gwoup rival yo nan vil Kap Ayisyen ki se Lakòl Mizik Majik e yo pral fè yon kanaval ki mache anpil moun yo te renmen e mesye yo pral jwenn opòtinite pou yo fè yon toune entènasyonal nan peyi Etazini. E djaz la pral vwayaje, Lakòl Mizik Majik pral fè toune a nan peyi Etazini. Anpil mizisyen te chwazi rete nan peyi Etazini pami yo Arly Larivière. Arly Larivière ta pral etabli li nan lakou Florid. E la misye pral entegre Zenglen Plis. Zenglen Plis nou konnen ki pral bay Dizay. Avèk Dizay misye fè albòm Anba m chaje, Match Rèd e misye chante yonn nan mizik klasik Dizay ki se You and I, yon mizik love e ki kenbe frechè li jouska moman m ap pale avèk ou la. Yo pral itilize Gazzman pou mete Arly Larivière deyò nan Larivière deyò. E an 2000, Arly Larivière sa a pral wè Gazzman rejwenn li pou yo fòme Nu Look. E Nu Look sa a pral fè plizyè albòm tankou Big Mistake, Abò, Still News, etc. 5 janvye 2010, Gazzman Couleur aprè yon toune an Ayiti, misye pral kite Nu Look. Arly Larivière pral fè apèl a Edès Stanis Pipo pou vin rejwenn Nu Look ki te nan Bèl Djaz. Misye pral fè yon albòm ki se Konfimasyon. Sa se an 2011. Misye pral fè albòm sa ki se Konfimasyon. Ebyen, Arly Larivière pa t bay Edès Stanis Pipo ase despas pa rapò a kou ke l te pran nan men Gazzman Couleur. Edès Stanis Pipo pral kite djaz la pou al rejwenn Klass. E Arly Larivière, an 2013, pral chwazi fè yon lòt albòm ki se I Got This, e albòm sa ke l pral chante l pou kont li. E la a, Arly Larivière pral kanpe devan djaz li, li pral kite kibòd la pou li kanpe devan djaz li apati de albòm I Got This la, misye ki se sèl chantè devan Nu Look. E misye pral fè plizyè lòt albòm ankò, My Time, No Stress, Just For You. Just For You se dènye albòm an dat Arly Larivière. Ebyen, albòm sa, lè pou l te sòti, misye te sòti yon mizik pou te anonse albòm nan, Mea Culpa, anpil kritik, men mizik sa ki rete yon hit sou albòm sa. Ebyen, 2026 sa la, Arly Larivière, misye prèske pa jwe bal ankò, se yon kesyon de konsè, de konsè an konsè. Misye ki anonse retou jwe bal li nan fen ane a, kote ke li bay kondisyon, si l ap jwe avèk yon djaz, se djaz la k pou ouvri pou li, li menm, li p ap ouvri pou djaz. Arly Larivière se yon chantè ki trè klasik, kit lè l sou kibòd la, kit lè l ap chante, misye se ti chemiz anndan pantalon oubyen vès. Se te yon plezi pou m te pote ribrik sa pou ou. Pa bliye abòne ak Radio Télé Diamant Noir sou Facebook ak YouTube. Babay, mèsi pou pasyans ou. Baw!